konsta m te vin gade. M te vin wè ki dega ke siklòn Matye te fè depatman sa. E lè m te gade volim pwoblèm ki genyen, mwen te wè fò m te oblije tounen toutswit. M pa t al dòmi, m retounen ak tout ekip mwen, dayè nou wè li, m ansanm avèk yo la. Nou al travay e nou te jwenn grasyezman pwopriyetè bato sa, ki se la fanmi Rouzier, se mesye Roger Rouzier, pitit li Alex Rouzier, ki te mete bato a dispozisyon nou. Nou menm, nou te sèvi a lidèchip nou pou nou te di moun Grandans nou avèk yo. E se sa k mete nou la jodi an, se sa k mennen nou nan Grandans jodi dimanch lan, nou vin asiste arive bato sa a ki vini avèk anpil bagay pou moun nan depatman sa a. E fò m di li, si nou pèmèt mwen, pou le gran piblik ta konnen kisa ki nan bato a, pa egzanp, an tèm do, nou genyen plis de 6 kontenè do, sa vle di n ap pale de kès dlo. Chak kontenè yo pran 1000 kès. Sa vle di nou gen anviwon 6000 kès dlo ki sou bato sa a. Ji, nou gen anviwon 2500 kès ji. Lè n pale de kès, nou pale de kès de ji de 24 inite. Nou genyen 3 kontenè de sereyal. Dayè, se devan yon kontenè nou ye la, de sereyal. Lè m di sa, nou pale de sereyal ki fèt a baz de mayi. Pikwa, nou gen 340 pikwa. Nou gen 280 pèl. Nou gen 170 bwat klou. Chak klou yo, m kwè, chak bwat yo gen prè de 200 kilo. Nou gen 2000 kad pou timoun kapab dòmi. Nou gen 100 bourèt. Nou gen 100 sèpèt. Nou genyen savon pou lave men, nou gen yon santèn de kès. Nou gen 5800 lanp solè, sa vle di se ti lanp pou moun yo kapab mete lakay yo. Paske sa nou te konnen gen anpil pwoblèm an pwovens yo, paske nou pase nan tout depatman nèt. Nou vizite pwoblèm yo, sa vle di nou wè ak zye pa nou, nou gen prè de 5800 lanp, nou gen 99 matla, nou gen an tou sou bato a pou Lagrandans 30 000 fèy tòl pou depatman an. E m te di li, n ap travay pou nou wè de lè 13 komin di depatman, si omwen yo chak ta jwenn 2000 fèy, e pou Jeremi, pou Jeremi ta jwenn 6000. E bòt pou moun ki gen pwoblèm nan pye nou gen yon kenzèn. Savon pou lave, savon lave nou gen 10 kès. Sadin nou gen 10 kès. Nou gen 100 gwo sachè de sik. Nou gen 1000 gwo sachè de sik de 12 inite. Nou genyen 900 kès de somon. Nou gen 1200 kès de spageti. 364 kès de makaroni. Nou gen 1200 kès de lè de 48 inite. Nou gen 880 kès duil, luil a manje, luil doliv. Nou gen 1126 sak de ri de 25 kilogram. Nou gen 900 kès de manba. Nou gen 50 sak de farin. Manje pou ti bebe nou gen 15 kès. Fwomaj, nou gen 20 kès de fwomaj. Nou gen 150 kès akasan. E genyen manje ki prepare, sa yo rele an anglè chips yo, nou gen on kontenè ranpli e nou gen 93 bwat de medikaman. Sa vle di se yon bato ke nou chaje l pou kont nou, ki genyen sou li 21 kontenè ranpli e anba kal bato a, li gen tòl avèk diri. Sa vle di nou gen yon ekivalan de 30 kontenè de machandiz ki vini pou Lagrandans, pou les 13 communes de la Grand'Anse.